Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? E m ap di nou byenveni nan nouvèl sòti cho pa nou an ki se Manti pa ladann. E kòm nou konnen l deja, chak nouvèl sòti cho a, nou vin avèk yon nouvo atis, yon nouvo atis envite. E atis nou gen jodi a, e se yon aktris, pou m di, fò m byen presize l, yon aktris e ki se Mamina, Mamina Beauty, se konsa chanèl li a rele, chanèl YouTube li a. E m pral rele Mamina, m pral poze l 10 kesyon, e nan 10 kesyon an, li pa sipoze ban m manti, e li menm alafen, l ap gen aksè pou l poze m 3 kesyon. E mwen te gentan pale avè l deja, tout bagay gentan planifye. M pral pran premyè poz la, lè m tounen, m ap vini avè l, ok guys. Ok guys, nou retounen aprè poz la, e tankou jan m te pwomèt nou li an, mwen retounen avèk Mamina. E bonswa Mamina, kòman w ye? Bonswa Brown, mwen trè byen, ou menm? Anfòm, anfòm, e m ap di w byenveni nan show Manti pa ladann. E depi w tande manti pa ladann, sa vle di pa sipoze gen manti. E m pral poze w 10 kesyon, e ou menm alafen w ap gen aksè pou poze m 3 kesyon. E nan 10 kesyon m ap poze w la, ou pa sipoze ban m manti, ou pa sipoze bay fanatik yo manti. E avan n kòmanse, avan n kòmanse, m ap ba w ti tan, m ap ba w ti tan e pou ka prezante tèt ou bay fanatik yo. Ok, m ap di bonswa avèk tout fanatik mwen yo, espesyalman fanatik fidèl mwen yo ki renmen Mamina, ki toujou ap sipòte Mamina. E bon, m kwè ke sa ki pa konnen m yo, mwen se Mamina Beauty, mwen se yon aktris, mwen se yon makiyez, e mwen gen lòt ti aktivite ke mwen fè ankò. E m ap viv Pòtoprens. M panse sa ap sifi pou fanatik yo, paske m plis anvi tann kesyon ke w pral poze m yo ke mwen menm pou m pa bay kèk enfòmasyon pou lè w ap poze m kesyon epi pou l pa vin parèt on ti jan san sans, paske m pa konn ki kesyon ke w pral poze m. Alò, m ap di fanatik mwen yo, mwen prè pou m bay tout verite sou kèlkeswa kesyon ke Brown pral gen pou l poze m yo. Dakò? So let's go! Ok Mamina, ou di ou prè, ou prè pou reponn kesyon yo. Eben ok, n ap pati. Premye kesyon m pou Mamina, depi kilè ou nan sinema e ki premye feyton ou jwe? M kapab di fevriye an ki sot pase a la, sot fè m 1 an nan sinema. E premye feyton ke mwen patisipe ladan l, li te rele Fòs Desten. Malerezman, li pa t kontinye paske se te yon pwojè ki te gen yon ti pwoblèm, men nou panse relanse l ankò. Ah, ok, ok. Ah, men ou konnen nan vi a sa, ou konnen nan vi a tout bagay sa yo rive, ou konprann sa m di w la? Wi. E nou pral pati avèk, nou pral pati avèk avèk dezyèm kesyon an. E èske Mamina, èske Mamina gen sè ak frè? E èske l ap viv ak fanmi l? Èske m gen anpil sè ak frè? Wi. Men wi, m gen anpil sè avèk frè. Ok. M pral pase avèk twazyèm kesyon kesyon nimewo 3, e, gade mwen. Ok, Mamina. E, twazyèm kesyon an. E, ou di konsa ke fevriye ki sot pase a la, e fè w 1 an, e fè w 1 an nan sinema. Èske pandan, èske pandan 1 an sa, èske pandan 1 an sa, 1 an sa ou poko, kòmsi ou poko jwenn yon moun, jwenn yon moun ki enterese w, kòmsi, ou enterese l, kòmsi ki koze avè w? Non, ou poze m 2 kesyon. Ou di m konsa, èske m poko jwenn yon moun ki enterese m, e mwen menm ki enterese, m pa konprann. Ok, èske, Èske m poko jwenn yon moun ki enterese m oubyen èske m pa jwenn moun ki enterese avè m? Ok, ban m byen fòmile kesyon an pou ou. Èske ou poko jwenn yon moun kòmsi ki koze avè w, kòmsi nan aktè w ap jwe yo, ki kòmsi ki rive sou ou, koze avè w, èske ou poko jwenn sa? Bon, mwen jwenn nan sinema men pa nan team mwen an. Oh, ok. Paske yo respekte m nan sans sa. Oh, m panse lè w di m pa nan team mwen, m panse ke jènjan mesye yo pa t jènjan k fè yo pa t koze avè w. Ok. Non, yo konnen mwen gen yon moun nan vi m deja, so yo respekte sa e mwen pa bay pyès moun bò tou. Ok. Pou yo fè sa. Etan done ke kesyon nimewo 4 la, e m wè ou gen yon bèl feyton sou chanèl ou a. E èske se ou menm ki ekri l? E ki kote ou jwenn ak ide sa, paske m wè se yon feyton, se yon feyton, yon trè bèl feyton li ye. Bon, mèsi paske ou retwouve se yon bèl feyton, men m vle fè w konprann ke istwa lan se mwen menm ki ekri l, men ide jeneral la se yon moun ki te pataje l ansanm avèk mwen, paske se yon bagay ki pase, se yon fè reyèl, ok? M just fè mesaj lan pase. Se mwen menm ki bay tout detay, men ide jeneral lan, se yon moun ki te pataje l ansanm avèk mwen, donk sa te rive yon moun. M pa vle, m pa anvi site non l, ok? Se yon istwa vrè ke l ye. Ok Mamina, men e èske aprè feyton sa, èske aprè feyton sa ou konte vini avèk yon lòt pwojè ankò? Wi, mwen konte vini ansanm avèk yon lòt pwojè aprè feyton Combat d'une mère, mwen gen pou m pran yon poz petèt 2 semèn, aprè sa pou m relanse yon lòt feyton. Sa vle di ou pral nan vakans? Non, m pap di vakans non, paske feyton sa ke m pral gen pou m choute a, li mande yon pakèt preparasyon, so m oblije pran 2 jou pou sa. Ah ok ok. M kwè fanatik yo satisfè ak tout kesyon m gentan poze Mamina yo e fason ke l reponn yo. Si nou pa satisfè, m kwè nan kòmantè a e n ap di ke nou pa satisfè, ok guys. E nou pral pase avèk kesyon nimewo 5. Yeah. Ok Mamina, e kesyon nimewo 5, èske sa rive w deja pou fi koze avè w? Pou fi koze avè m? Yeah. Oh wi, sa rive anpil, sa te konn rive deja e pandan mwen vin antre nan domèn sinema, bon sa pi egzajere, ok, paske mwen gen yon pakèt fi k ap ekri m, k ap di ke yo renmen m, men malerezman Mamina pa lesbyèn, mwen pa kont yon moun ki sa, paske moun nan gen dwa chwazi oryantasyon seksyèl ke l vle, men mwen menm, mwen pa sa. So, yeah, mwen jwenn sa anpil e souvan. Ah ok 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 guys, e Mamina di konsa ke li pa lesbyèn e li pa gen pwoblèm avèk yon moun ki lesbyèn. E m satisfè avèk repons lan. E kesyon nimewo 6 la m pral poze la la, e èske Mamina gen yon moun nan vi l? Men wi, m gon moun nan vi m. Wow. Sa vle di nou menm k ap gade show a la ki te gen ide rive sou Mamina, nou mèt tou kanpe nan wout paske li gen moun deja. Non, sa p ap enpeche yo, paske malgre m toujou di l, lè m live, yo toujou ap poze m kesyon sa, m toujou di l nan videyo mwen, men sa pa enpeche yo vin koze a Mamina. Lefè ke w di ke w gen mennaj, li pa yon baryè, se ou menm ki pral konnen antanke fi, ou gen yon moun nan vi w deja pou klotire baryè la. Ok, ok. M konprann sa w di a. Ya, sa w di a se vre. Paske w konnen mesye yo deyò a, yo pa bezwen konnen kit ou gen mari, kit ou gen mari, kit ou gen mennaj, sa pa enterese yo. Yo pa kè, so li pa yon baryè pou yo. Se ou menm ki pral konnen èske baryè w ap mete pou yo an, si w ap kadnase l oubyen si w ap kite l ouvè, kèlkeswa moun k ap vini w ap just kite l antre. Ya. Ok, ok fanatik yo, e tankou jan Mamina sot di l la, e li pa gen moun nan, e sorry, e li gon moun nan vi l, sa vle di yon moun ki gon yon entansyon nan tèt yo, pou nou rive sou li, nou mèt stop, ok guys. E Mamina, e uityèm kesyon m pral poze w la, e m vle pou w byen tande l atantivman. E si yo ta mande w pou w fè yon chwa, e pou ta fè yon chwa ant Dènye Dimansyon avèk Blood New York. Pou m fè yon chwa pou kisa? Nan ki sans? Kòmsi ou pa ta gen yon moun nan vi w, ou pa ta gen yon moun nan vi w, kòmsi ou pa gen moun nan vi w, ou ta wè kòmsi tankou la kòmsi ant Dènye Dimansyon a Blood New York, kòmsi yo de a k ap koze avè w. Kiyès ou t ap deside reponn? M pa t ap reponn youn. Ou pa t ap reponn youn. Sa vle di ou pa renmen yo. Se pa m pa renmen yo non, m pa t ap reponn youn paske yo pa, bon, m pa vle di anyen pou ofanse pèsòn, men m konnen m pa t ap reponn youn. Ok, m gentan konprann, m gentan konprann sa, m konprann sa ke w anvi di a. Wi, nòmalman, m kapab di Dènye Dimansyon se tankou yon frè. Blood New York m pa tèlman gen eksperyans ansanm avèk li ok, se pa yon moun ke m wè tout tan, men nou konn wè tankou pafwa nan tounaj Emila, se pa yon moun ke m konnen vrèman, ou konprann? Men Dènye Dimansyon mwen ansanm avèk, m ap travay ansanm avèk Dènye Dimansyon, sa gen 1 an depase. Li vin yon frè pou mwen, m pa kwè si m ta selibatè m tap gen zye sou li nan. Ok, tankou Blood New York, sa vle di jan w pale a, sa vle di Blood New York twò hot pou ou. E pa twò hot, pa gen moun ki twò hot pou mwen. Se jis ke m pa kwè m tap, no. M pa kwè paske renmen pou mwen se yon pakèt bagay, se yon package. Ou konprann? Ah, ok, ok. Yeah. M pa kwè. Sa vle di, ou vle di ke ou pa nan bagay timoun? Non, kounye a epa w vle mete pawòl nan bouch mwen, m pa di, m pa ka di Blood New York se yon timoun, m pa konnen Blood New York vrèman, m pa konnen okenn detay de li menm, se jis m konnen l ap jwe, m konn vizaj lan ok, men m konnen ke si m ta selibatè li t ap koze avè m, m pa t ap di wi. Oh, ok, bon, m gen pou m, m gen pou m vin, m gen pou m try pou m vin avèk Blood New York nan show a. M gen m poze l, m gen m poze l yon kesyon konsa pou m chwazi ou menm m chwazi yon lòt moun pou m wè ki, pou m wè kisa l ap reponn. E, ok Mamina. Wi, paske chak moun gen yon moun tankou ki mach ansanm avèk li. Se pa pou di w moun nan se enmi w non, men gen de seri de moun ou gentan imedyatman ke w wè l, kit li te bo, kit li te lèd, ou gentan wè ke moun sa, nou pa ka gen yon relasyon amourez. Nou ka gen tout relasyon sof sa. Oh, ok, ok. Nou ka gen yon relasyon, nou ka, nou ka gen, sa vle di ou pale de, ou di ou ka gen tout relasyon men pa relasyon amourez. Sa vle di li ka sex friend. Sex friend? Bon, a vrè di mwen menm m pa janm fè bagay sa nan vi m afè de sex friend lan. Poukisa m ka sex friend ou epi tou m pa ka madanm ou? No. M pa renmen jan de bagay sa yo. M pa di l ka sex friend non, mwen jis di w konsa. Oh, ok. Si l t ap koze avè m, si m ta selibatè, m pa t ap reponn li. Ok, ok. Paske yon moun renmen se yon pakèt bagay, renmen mande, renmen pa fèt a syans inik, renmen pa, bon, mwen menm m pa kwè li t ap bay, paske mwen menm m pa, gen de seri de bagay m pa vrèman, ke m renmen m pa wè yo nan li. Ou konprann? M pa konnen, but m pa t ap di wi. Ah, ok. E lè fini tou, m pa, Mwen toujou di l, whatever moun, menm lè m ta selibatè, whatever moun ki ta vin koze ansanm avèk mwen nan sinema, m pa kwè m t ap di wi. Gen dwa petèt se pou sa ke m pa t ap renmen avè l. Sa vle di ou pa renmen moun nan menm. M pa vle jije moun, m pa vle sa ke m ap di a ofanse pèsòn, ok, se jis ke mwen konnen ke li pa ta, m pa t ap di wi. Paske fòk moun nan nan stil ou, fòk san w al a moun nan, fòk moun nan ka ale sou menm longè dond ansanm avèk ou, fòk moun nan gen yon pakèt bagay ke petèt ou menm antanke fanm ou di èske moun sa gen tèl kalite ke ou menm ou renmen kay gason. Sa vle di se tout yon package. Ou konprann? Ok. Ok Mamina, m kwè m satisfè a kesyon an, paske nou byen detaye l pou fanatik yo, pou yo pa pran l nan sans pa yo. Yeah. Ok, kounye a nou pral pase avèk nevyèm kesyon. E nevyèm kesyon Mamina, e kòm ou sot di l talè a, e fevriye ki sot pase a la e fò 1 an nan sinema, sa vle di ou gen 1 an yon mwa nan sinema. Wi, fevriye a fè m 1 an. Ok, e èske ou kapab di fanatik yo ki objektif ou nan sinema? E ki kote ou ta renmen rive? Bon, à vrai dire, sincèrement, pour être franche, depi se Ayiti w ap fè yon bagay, ou ka toujou gen objektif, ou ka toujou prevwa gran, ou ka toujou di ke men sa w ta renmen ye, men Ayiti se tèlman se yon peyi obstak, se yon peyi ki tèlman gen baryè ladan l, ki danjere tou, paske ou pa janm konnen, on ne sait jamais, nou pa konn lavi. Men m ta renmen kòmsi nan sinema pou mwen vin yon modèl pou tout fanatik mwen yo. M ta renmen rive yon kote pou m kapab di waw je suis fière d'être actrice. M ta renmen pou m travay e pou m jwenn rezilta. Men m son moun m pa twò renmen pale de futur paske sa k fè m di sa, grann mwen souvan di m gen de bagay lè w di l van ap bwote l ale. Se poutèt sa m pa tèlman renmen di moun pwojè m e rakonte sa ke m ta renmen rive à l'avenir. M pa renmen sa. Men m panse ke repons la petèt fanatik yo ap satisfè ak sa. Ok, m ta swete fanatik yo satisfè tou. Fanatik yo, E nou tande sa Mamina sot di a. E Mamina m pral poze w e nou pral nou pral e nou rive nan nou rive nan dènye kesyon an. E dènye kesyon an e ki se nimewo 10 la. E kijan ou te fè antre nan sinema e kijan ke ou te fè arive e like amitye w e kijan amitye w avèk Jina te kòmanse? Ou ka repoze m ankò? Ok, mwen di konsa ke e kijan ke ou te antre nan sinema e kijan ou te fè vin zanmi avèk Jina? An kòmanse pa dezyèm kesyon an. Amitye m ansanm avèk Jina, nou te nan menm lekòl, ok, nou t ap aprann menm metye, nou te nan menm, wi, nou te nan menm opsyon. E li pa t yon moun ki te remakab vrèman. Lè m di w remakab la, paske se yon moun ki te toujou apa, nan ti kwen li, m pa t konnen l, ok. E jou ke mwen pral dekouvri Jina, se yon jou ke anivèsè l ta pral rive, li te bezwen makiye pou fèt li. Donk, li kontakte mwen, li di m konsa, èske w ap ka makiye m, konbyen, blablabla. E mwen di l wi, m ap kapab, nou vin pran randevou, m al makiye l nan studio a. Men, lè m ap pale ansanm avèk li, mwen wè se yon moun ki tèlman saj, epi sanm te twò ale ansanm avèk li. Men m pa t janm konnen si se yon aktris, si se yon moun ki te konn jwe feyton. M pa t janm konnen l. E jou an, m te tèlman makiye l byen, li te ban m bonis. E m te pase tout tan m bagay ke m pa t janm te konn fè pou moun, mwen fin makiye w, w ap fè tout foto. M pase tout tan m ansanm avèk li. Lè sa a, m kwè li t al fè foto an Pòtay. Nou te kite la, nou te kite anba nenpòt 8 è pral nan 9 è di swa. Kot Phoenix Blanchard? Hum? W ap pale de kote l t al fè foto a, kot Felicien. Wi, Blanchard, wi. Ah, ok. Ya. Kounya la se la, se la zanmitay lan kòmanse, epi nou toujou ap pale, epi lè gen poz nan kou yo, nou toujou ap diskite, pale. Men l te toujou se yon moun ki rezève, bagay sa yo. Epi te gen yon moun tou, m pa anvi site non l, m te plis te konn pale ansanm avèk manzè. Se atravè li menm tou m kapab di ke relasyon mwen ansanm avèk Jina te vin pi close. Men Jina trè diferan paske se yon moun ki respekte moun, se yon moun ki saj, se yon moun ki konn kijan pou l pale a moun, se yon moun ki p ap di w de bagay pou l ofanse w, so li te plis atire m tou. Epi lè, m sonje, m pa sonje ki bò nou ta prale non, se pou yon bagay gradyasyon, epi m wè yo t ap rele aktris Jina, m di ou se yon aktris? Li di m wi, epi li di li fè feyton nan sou YouTube, m al gade, m al gade. Lè m ap gade l, m di waw, li konn jwe, e m te konn toujou di sa se yon moun ki te trè trè konn jwe. E m ap di w tou se li menm ki atire m nan sinema, fason l te konn jwe, fason l te konn ak, waw, li te vrèman atire m. Epi gon jou mwen di l konsa, ou konn sa k pase, m ta renmen jwe tou. Li di e vre? Li di wi, m ta renmen jwe tou. Li di an m gen pou m fè yon pwojè, m ap mete w ladan l. Epi lè li di m sa, m di enben oke. Gen lòt moun tou m te konn di pou yo mete m nan pwojè, gen ki te di pou yo m p ap janm atis, si se pou yo m p ap atis, gen ki t ap pase m nan tenten, gen youn ki te menm, wè, a sèt epòk m pa t panse avèk atis lan. Ou konprann? M pa t vrèman konn bagay, non, m pa t panse avèk atis la. Pou mwen menm, m potko konn sansasyon an, m potko konn feeling nan. M te jis, le fè ke m wè jan Jina ap jwe, gon jan lè l ap kale je, kale je l sou moun yo, gon jan li jwe avèk tout li menm, tout kè l, sa te jis atire mwen, mwen di waw, m ta renmen jwe pou m wè kòman bagay la ye. E vrèman vre, li te gen pwojè li, li te rele m sou li. Li te envite m, m kapab di w se li menm tou ki fè m tou, paske se li ki te toujou ap ban m konsèy, men kijan pou m jwe, paske m sonje premye fwa kamera pral sou mwen, m ap jwe epi m ap tranble, bout anba m ap tranble, m pè kamera, e se li menm ki te ban m konsèy, men kijan w dwe ye, men kijan w ak, men ki, li, se kòmsi li te yon pwofesè pou mwen. Ebyen ok Mamina, e m fin ak kesyon pa m yo. Kounya la ke ou menm ou gen aksè pou poze m 3 kesyon. Ok. M ap poze w premye kesyon m nan. Premye kesyon m nan se ke mwen sot gade show Gina ansanm avè w la. Gon bagay li di mwen nou pat tounen sou sa, mwen m ta renmen jwenn yon repons paske nou pat reponn. Ki. Relasyon ou menm ansanm avèk madanm ou, kiyès ki te koze avèk lòt avan? Ou menm ki t al koze a Jina oubyen se Jina ki t al koze avè w? Oh, se mwen menm ki t al koze avè l. Ou konnen m te di sa, m t ap jwe avè l lè m te di se li ki te koze avè m nan, men se mwen ki te koze avè l. Paske ou konnen, sitou fanm ayisyèn, menm ke yo renmen yon nèg, yo p ap janm arive kòmsi avwe nèg la santiman yo gen pou li. Ou konn sa m di w la? Se mwen ki te koze avè l. Ok. Ok, dezyèm kesyon m gen pou ou. Si w ta selibatè, oubyen petèt, ok, bon m kenbe l menm kesyon w te poze m nan. Si w ta selibatè, ou ta gen pou chwazi 2 fi. Ou gen pou chwazi 2 fi. Antre 2 fi sa yo, kiyès ou t ap chwazi renmen ansanm avèk yo? Ki fi? Koko? Ou t ap aksepte rete ansanm avèk Krèk Koko oubyen Natacha? Natacha, ki Natacha? Natacha sou Facebook. M pa t ap chwazi youn. Ou pa t ap chwazi youn, poukisa? Non, m pa ap chwazi youn. Se de bèl moun. Krèk Koko se yon bèl fanm, Natacha se yon bèl fanm. M pa ap chwazi youn. Pase Brown se yon moun, Brown se yon moun ki vrèman diferan nan sans sa a. Li diferan? Enben ok, dènye kesyon m nan, Show sa ou kòmanse ansanm avèk li an, Se yon show si w kontinye ansanm avèk li ka rive lwen paske sa ap ede fanatik yo konn un peu de aktris yo nan sinema oubyen m pa konnen jis jis kibò w vle rive ansanm avèk li. Kote w jwenn ide sa a? Ide show sa a, bon tou konnen ke m te kòmanse fè m te kòmanse fè lak an ti fè lak an pwent met sou chanèl mwen an. But, e, ou konnen gen moun, e, gen moun tankou la, gen kèk moun mwen te vle prank, but tankou la, e, tankou Fedna, tankou MK, e, tande lòt moun ankò, mwen te vle prank, but m konnen moun sa yo, e, moun sa yo pa renmen prank. E, Jina te ban m ide, Jina te di m konsa ke moun tankou la, depi, e, moun sa k pa renmen prank lan, m ka fè yon sòt de show avè yo. M ka la, m poze yo, m rele yo, m poze yo 10 kesyon. Epi yo menm alafen yo menm pou yo gen aksè pou yo poze m 2 kesyon. E ide sa, ide sa se ide Jina li ye. Oh, sa vle di se madanm ou ki ba w ide a? Ya. Men se yon bèl bagay, sa vle di nou se de moun k ap travay an kolektif. Ya, men tankou jan ke ou sot di talè a, sa vle di se yon show m ap rive lwen avè l. But, ou konnen, tankou jan bagay la ye, menm yon feyton ap fè, menm yon feyton ap fè, ou ta renmen kòmsi, ou ta renmen kòmsi pou fini feyton an. But dèfwa tankou la, kèk ti pwoblèm ou jwenn nan wout, ti pwoblèm ou jwenn nan wout. Ya, kòmsi feyton an rive kanpe. Tankou la, m ap pran egzanp la, m ap pran egzanp la, de dènye feyton m nan, de dènye feyton m nan ki rele Lavi New York. But se yon feyton kòmsa ke, se yon feyton kòmsa ke nou te kòmanse, men nou jwenn anpil difikilte ladan l, sitou kòmsi feyton an pa fè views, se 2000 views, 3000 views, sa vle di aktè, aktris yo, aktè aktris yo yo vin rive yon kote, yo dekouraje, ou konprann sa m di w la, lè konsa kòmsa ke fanatik yo, e tankou la, e lè kòmsi nou kòmanse yon feyton, nou kanpe l, fanatik yo, fanatik yo konn panse se fòt nou, yo konn panse se fòt nou, epi tou, yo pa menm konnen kòmsa ke ki sakrifis. Yo pa konn kisa w ap sibi. Ya, kisa w ap sibi. Ya. Ya, men tankou show sa, se yon show m vle kontinye, but tankou lè w konnen te gen, ou konnen ke gen atis ou ka anvi kòmsi envite nan show a, atis la ka chwazi, you know, paske ou konnen gen atis la ka di w non, tèl bagay li pa gen tan. Wi, paske gen atis ki tèlman atis, yo gen dwa twouve sa ke w ap fè a tèlman raz, yo pa vle desann yo. E dèfwa m pa kont yo tou. Se ou menm ki pral konnen nan ka sa ou gen pou travay pou fè non w. Ya, ya. Mwen m pa janm kont chwa yon moun, men m konnen nan chwa ke w fè an, mwen gen devwa pa m pou m travay. Ya. Ya. Eben ok Mamina, e si w ta gen, e si w ta gen yon, e èske w pa gen yon kòmsi yon ti mesaj ou te vle fè pase? Pou ki? Fanatik ou yo. Ok, mesaj mwen pou fanatik mwen yo se jis ke chache konn atis ou renmen an. Sispann antre anba kòmantè pou n ap joure atis yo paske lè konsa nou entimide yo. Chache konn atis ke w renmen an. E lòt konsèy ke m gen pou tout fanatik mwen yo, so menm lè peyi a pa ofri nou anyen se vre, so rete pozitif, kwè nan rèv nou, kraze bèt. Epi tou medam yo, ale lekòl. Eben ok Mamina, m ap di w mèsi. E mèsi dèske w te akòde m tan w. E m ka di, se cho pa w la, e se pati pa w la, e se cho pa w la, e se pati pa w la ki pi long wi. Ah bon, ou pral modifye l? Se pati pa w la ki pi long. Gen bagay ou fò w retire. I don't think so. Eben ok Mamina, m pap kenbe w, m ap redi sa ankò mèsi dèske ou te akòde Brown avèk fanatik yo tan w pou te reponn avèk kesyon yo. Eben ok Mamina. Eben ok Brown. Eben ok Mamina, mèsi, bye bye, à la prochaine. Dakò Brown, bye bye. Ok, bye. Ok fanatik yo, tankou jan nou wè l, e nou sot. M gen Mamina nan show a la. E m sot poze l 10 kesyon. E li reponn mwen tou le 10 san manti. E si nou wè gen youn ladan li bay manti, kite kòmantè nou guys. E kòm m wè videyo a gentan nan 30 minit, e m ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon next sòti. E bra, mwen renmen nou anpil, ok guys.